Kay la, papa. Kote bidon sa? M pa renmen sa. Dat m pa wè w nan kanton an, kay pou ouvè kò w menn. Sa gen, gadon pitye, m pa janm wè w fò kò e. Monchè, mete w alèz non menn, chita menn. Monchè, pa gen pwoblèm papa. Chita, mete w alèz non menn. Dat m pa wè w menn, nou pa pale, m pa wè w menn. Pa enkyete, pa fè l la menm. Ou vin la fò w bwè, ou vin la fò w manje bonbon. Jodi a nèg konsa w prale. Konsa w prale. Oh! Sa misye ap fè la? Gade misye, rimòt nan men, laptop bò kote. Sa k pase misye la misye? M pa konprann non. Sa k pase misye? Non. Ou depase monchè, rimòt. Ou konn kòman bil isi a peye? Monchè, bon, m abitye avè w menn, e ou ki mennen m la. Si m nan kay avè w, ou ka mete m alèz. Alèz m di w sa deja nan chanm ou, limit ou kote m chita, kote m fonksyone nan salon m, ou pa gen dwa la. Frè, frè, pa di m ou konsa menm. Monchè, ou deja zanmi m. Ou tande sa m di w lan? Konvèsasyon sa pa pou ou. M bay miche limit li nan kay la deja. Miche pa gen dwa kòmsi pou miche kenbe zòrye kanape m nan men l, rimòt nan men ap fonksyone. Ou konn kòman bil isi a peye? Non, non, ban m di w yon bagay. Paske m sonje dènyè fwa w ap pale avè m, ou di ke ou vin miche nan lari, ou konn miche nan kay la, m panse w ap ede misye. Misye ap ede misye, ou pa ka trete misye nan eta mal konsa. M ede misye nan sa, nan fason m kapab. Misye p ap travay. Misye pa teke kay la, e mwen k teke tout bagay. Misye p ap travay menm. Ou konprann sa m vle di w lan? Fò nou ka gad televizyon, fò nou ka krache strès nan men Non, strès sa l ap chita nan, l ap chita nan chanm li, l ap kouche nan chanm li. Ou pa dwe reyaji avè l konsa. Salon l fonksyone, misye pa gen dwa fonksyone. Dayè mwen menm se po m ki nwa, m pa ayisyen. Mwen menm ki ayisyen, m pa bezwen zanmi w tou menn. Ah monchè. Non mwen m deja zanmi w. Non monchè. M deja zanmi w. M pap ka zanmi w monchè. M deja zanmi w. M pap ka zanmi w monchè. Men misye li menm m ba l limit li. Kote m fonksyone nan salon m, televizyon misye pa gen dwa fonksyone avè yo. Monchè m pap ba w manti, mwen sa w di a la rive sou mwen papa. Po w ap di po w ki nwa ou pa ayisyen. Yeah, se po m ki nwa. Po m ki nwa paske mwen menm m leve m jwenn paran m te mouri kite mwen. Chans pa w menn, chans pa w menn. Li menm li te ka nan pozisyon w tou menn. Li te ka nan pozisyon tou. Dieu merci, Dieu merci li pa nan pozisyon mwen k nan pozisyon. Misye pa, misye pa, le jou ou m antre la, m jwenn ou nan salon an, mwen avè w n ap gen gwo pwoblèm. Oubyen m mete w deyò. Ou konn sa k pase? E sa ke m bezwen al dèl mwen, al dèl mwen menm. Al dèl mwen menm, sa m bezwen al dèl mwen. Piga m janm jwenn ou rimòt mwen kenbe nan men w pou w ap fonksyone a televizyon. Ou tande sa m di w lan? M pa aji konsa monchè. Kòman pou m aji? M ba w limit ou deja, e chanm ou pou ou wi. Kisa w te kyè nan kay la? M pa aji konsa paske nou se Ayisyen e lavi gen revè menn. Si se konsa m te vin avèk yon lòt moun la, konsa m tap, konsa ou te ka fè m wont la tou? M ba w limit ou deja nan kay la? Monchè, li la papa. Li la menn. Yo mèt ale menn. Pa vin chita la ankò menn. Pa vin chita la ankò. M ba misye limit li nan kay la deja bèl frè. Monchè, m konnen w, m konnen w se yon nèg ki renmen, li pa vle la, depi w vini, li depi w vini. Sa l genyen? Ou genlè toujou, ou genlè toujou sou men w. Dede m Ayiti. Ou menm wi. Mwen ka fè djaz. Ou menm wi. Ebyen sa w ap ban m chante w ap chante? W ap chante monchè. Yo, m kontan anpil wi. M pa pran anyen men. Ah monchè, ou gate son monchè. Monchè. Kòman m gate son lan? Monchè, reyalite a se sa l ye. Reyalite a e sa l ye men. Reyalite a e sa l ye men. M pap ba w manti. M pa renmen fason ou reyaji a mesye a non. Non, m sipoze reyaji konsa paske m di w sa deja, mwen m byen avè w la. Ban m di w kisa l ye. An reyalite, m mete mwen menm si te mwen ki te nan pozisyon an, ou te ka fè m pi mal. Paske m avè w, nou se zanmi, nou zanmi depi Ayiti. E nou nan etranje, n ap viv, alò m toujou tcheke w, ban m baz. Machin toujou ap fè pou nenpòt mwa nan men m, pa gen pwoblèm pou sa, ou konprann. Men m pap ba w manti, Ou reyaji a misye mal. Pa, manman m di w byen, lavi a e konsa l ye menm. Jodi a ou dwa genyen, demen si Dye vle, misye gen dwa genyen tou. Ban m di w, m te ka nan pozisyon an tou. Ok? Mwen m te ka nan pozisyon an tou. M te ka se mwen ki te genyen. Men petèt, ou dwa nan pozisyon, ou pa t vle pou moun te konnen, si te fwa ke misye te nan mizerab oubyen tou, ou pa t vle pou moun te konn vi prive w. Men fason, m ka konprann fason w reyaji a, ou te ka gen ti pwoblèm tèt menm kwa misye. Men m pa kwè se pandan se tan pandan m la pou sa rive fè w sa m di w la menm. M panse ou te ka fè sa pandan m ale, ou konprann? Paske m pa ta vle ke si w ta gon lòt zanmi w ki ta vin la ankò, e pou zanmi w ta vin konprann ou mal. Sa m di w la? Paske m pa ba w manti, ou tèmine etid klasik ou, ou konprann? Jiskaske w ap viv yon lòt kote, ou gon lòt tanperaman kounye a. M panse ou ta gen yon lòt fonksyònman lè w viv. Ou sa m di w la? Monchè, m pa se sa mwen, m pa pran sa nan yon lòt sans, men gen de zanmi w ap vin la avè l, paske ou konnen plen nèg konn vin la. Ou ta pran yon nèg la, l vin la avè l, nèg la pa janm vin di bon do nan men w, ou konprann, menm pran bon diven an, bon diven avè w, ou konprann do non? Alò, m pa ta vle pou sa repete ankò menm. Ou konprann? Patnè a la, li la avè nou ap travay. Mwen menm tou m ap chache travay pou misye, ou konprann? Kòm se pla m fanm misye la tou, m pa konn misye. Men kote l misye menm? Monchè, nan lari a m kwaze a misye menm. Men lefètke mwen menm, m te leve m pa t jwenn paran m, m pa t jwenn paran m. Sèlman te moun ki te anpil byen pou mwen. Men nan byen paran m kite mwen, m te toujou vle ede yon moun. M te wè misye te an de bezwen, m te pran l, m vin lakay la avè l. Men m te bay misye limit li. Paske mwen, se nwa m nwa, m pa yon ayisyen. M just toujou vle ede moun, ou konnen m toujou vle ede moun. Ou konnen m toujou prè, ou toujou vle pou m ba w ti konsèy tou. Monchè, sa k pase? Ann di ke drapo nou an, ok, ann di ke, ok, m pa konn pale de drapo nou. Ann di ke nou tout se Ayisyen. Se pa paske nou rive nan yon peyi pou n ap denigre tèt nou, n ap di nou pa Ayisyen ankò. Ou sa m di w non? Ann di ke menm blan an, menm kite se nasyon li te a, depi l rive yon kote, li fyè pou l di li se tèl nasyon. Egzakteman. Ou menm tou fòk ou ka fyè tou pou di ou se Ayisyen. Ann di ke si ou te Ayiti, ou te ka pa gen bèl kay sa, bèl machin ou genyen la, ou te ka pa t ka genyen yo. Egzakteman. Men pandan ou vin isi a, se pa paske ou genyen yo w ap di ou pa Ayisyen, bagay sa. Ou konprann sa m di w la? Ann di ke, ann chanje, ann sonje ke kote nou te ye deja. E kote nou ye kounye a la. Ou sa m di w la? Demen si ou ka gen sa, ok, jodi a ou ka gen sa, demen si men misye ka genyen l tou. Ou konprann? Pa panse lavi a e konsa. Paske lavi a se yon revèl li menm. Ou konprann? Monchè, m kontan konsèy. Pandan m chita m avè w la la, w ap ban m konsèy sa, ou wè m ap souke tèt mwen, m pa panse m pèse non. M pa kwè nan sa w di m yo non. Paske reyalite a m di w sa deja, se po m ki nwa m pa ayisyen. M leve m jwenn manman m papa m mouri kite pou mwen. M pa bezwen travay. Monchè m pa ba w manti, sa ke m di w la, make l yon kote, demen si Dye vle pou w wè l tande. M pa kwè m ap janm wè l. M pa kwè m ap janm wè l paske m pa pèse. Po m ki nwa m pa ayisyen. Monchè antouka, ann gen sa la tande papa. Ann gen sa la. M pa vin pou ranse la. Aye diven m vin bwè la. Tcheke diven an non menm. Map rive sou ou. Tann mwen patnè. Si pa gen diven, gen byè, banm byè. Pa gen pwoblèm. Ou konnen ka la pou ou, depi ou vin la, tout bagay pou ou nèt. Alèz. Oh! Ki derespektan sa a? M gon diven la men m pa wè diven an non. Kilè ti jenòm nan pran diven an bwè? Kounya pa fè manti sou diven an. Se pou di chen an bwè l oubyen chat la bwè l. Non monchè, kot chat, kot chen ka ouvè frijidè. E ti jenòm lan k la. Si m pèdi yon bagay ki moun ki pou pran l? Kèt mesye, ban m gad kote m wè ti jenòm nan pou m mande l kòman l fè pèdi diven. Kot misye? Kite yon diven nan frijidè a, m gen zanmi m ki vin la, m bezwen bwè avè l, m pa wè diven an. Sa k pase? Sa k pase? Konbyen fwa m di w lè m kite yon bagay nan frijidè ou pa te kè kala pi gò manyen anyen? Pi gò manyen anyen, m vin la m bezwen bwè diven avèk zanmi m, m pa ka jwenn diven. Sa k pase w? Ou pa te kè kay la? Apa de jodi a lè m achte yon bagay met la fò m ka jwenn li. Ay m gen zanmi m ki toujou vin la vin bwè avè m ok. E m pap di w sa ankò menn. M pap di w sa ankò menn. Ou sa m di w? Pa bliye men, sonje lavi sa, li gen bagay ladan l. Lavi a gen bagay ladan l. Sèlman swiv pou w wè. Wè tout sa m di w yo? Ekri yon kote pou wè. Ou gen pou wè yo. M pa fè si. Wè la, m poko je, jan m pase pou m ba w bal. Men bal sa a, l ap pran kanmenm. M pa fè si. Paske m leve jwenn tout sa m gen la yo la. M ok, frè. M leve jwenn tout sa m gen la yo la. Lage yo, frè. Yo, ban m mete w deyò menm. Mete m deyò? M pral depoze w lakay ou. M pral depoze w lakay ou.